Ou gen plis ke 1000 abòne sou TikTok epi ou pa ka fè live. Mwen pote yon solisyon pou ou, ou pa ka gen plis ke 1000 abòne pou ou pa ka fè live. Mwen pral montre w yon fason pou w jere tèt ou byen, byen, byen rapid. Daprè kondisyon TikTok, depi w gen 1000 abòne ou sipoze kapab fè ti live alèz san pwoblèm. Si w ta wè ou gen 1000 abòne, ou gen plis ke 1000 abòne, ou toujou pa ka fè live sou TikTok, mwen pral montre w yon fason w ap kapab jere tèt ou byen rapid. Gade videyo sa jiska lafen, mwen pral montre w fason pou w rezoud pwoblèm pa ka fè live sa. Si w gade videyo sa jiska lafen, ou pap janm gen pwoblèm sa ankò. Si w poko abòne avèk chanèl sa, voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, peze l. W ap wè yon ti klòch, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout yon fason pou w kapab jwenn chak grenn videyo ke n poste sou chanèl pa w la. Premyeman kisa w ap fè, ou prale sou TikTok, w ap antre sou TikTok. Lè w rive sou TikTok, w ap teke dwèt ou sou ti foto pwofil la ki anba. Teke dwèt ou sou li. Premye sa w ap fè kounye a la, w ap fè yon capture d'écran. W ap fè foto ekran. Foto pwofil la. Ou fin fè foto pwofil ou a, ou prale anlè a sou bò dwat la ki gen 3 ti ba, w ap peze l. Kounye a la ou prale nan Setting and Privacy. Ok. Kounye a la ou prale nan Signaler un problème. Pa m nan se an anglè li ye, w ap wè l make Report a problem. W ap peze l. W ap kite l mache. W ap kite l balanse konsa. Ok. Kounye a la, w ap pase dwèt ou, w ap desann nan sigjesyon. Lè w rive nan sigjesyon, w ap peze l. W ap teke sigjesyon. L ap balanse. W ap tann li yon ti moman. Kounye a, w ap teke dwèt ou sou non. Ok, ou teke dwèt ou sou non. Kounye a la, w ap teke dwèt ou sou besoin d'une aide supplémentaire, epi l ap mache. Fin teke bezwen èd siplemantè a, l ap mache. Kounye a la, ou wè kote ki make rédiger ton commentaire a, w ap teke dwèt ou sou li, epi w ap ekri ki pwoblèm ke ou genyen an. Ou mèt swiv tou sa m ekri a, ou menm w a ekri l, oubyen ou kapab ekri e fason pa w, pawòl pa w. Kòm se live ke ou pa ka fè, w ap ekri TikTok, w ap di men pwoblèm ke ou genyen pou li ede w. W ap swiv, gade byen kòman mwen, kisa mwen ekri. Ou kapab ekri menm jan avè m, konsa tou ou kapab mete pi bèl pawòl pa w tou. Se konsa. Ok. W ap swiv, m ap ekri la. Swiv tout sa m ekri, ou menm pou ekri pwoblèm ke ou genyen an. Ok. W ap ekri pwoblèm ke w genyen an. Ok, la m ap ekri tout pwoblèm, m ap esplike TikTok ki pwoblèm ke mwen genyen an, m ap ekri l an fransè. Ou kapab ekri l an anglè, nan lang ou vle. Men mwen menm, m ap ekri an fransè. Konsa tou ou menm, ou kapab mete pi bèl fransè, si w konn pale fransè ou pi byen, ou kapab mete pi bèl pawòl, ou kapab esplike TikTok pi byen, ou kapab ekri l pi bèl pawòl pou l pi byen konprann ou. Ou pran san w pou ekri TikTok. Gade videyo sa, gade l byen, yon fason ou menm pou kapab jere tèt ou nòmal. Pran san w pou gade videyo sa. Pa bliye bay grenn videyo sa yon like epi pataje videyo sa e bay lòt kamarad ou yo, lòt zanmi, lòt moun pou yo kapab jere tèt yo tou si yo ta gen pwoblèm sa. Ok, la m ap ekri toujou, m poko fin ekri, m ap ekri TikTok, m ap esplike l ki pwoblèm ki rive sou kont mwen an. Mwen pa ka fè live, m ap esplike l tout pwoblèm yo. Ok, lè w fin ekri TikTok tout ti pwoblèm ke ou genyen, nan ti kazye anba, nan ti kazye anba, m pral montre w li la, ou pral teke dwèt ou sou li pou w ka al pran capture d'écran ke w te fè a pou voye ba TikTok. Ok, ou teke dwèt ou kote ou wè a la. Kounya la, li mennen w nan galri telefòn ou an, w al chwazi capture d'écran ke w te fè a. Veye byen pou se capture d'écran pou pran pou voye ba TikTok. Ok, m ap montre w trè byen. Mwen pran capture d'écran, mwen voye l ba TikTok apre mwen fin ekri l pwoblèm nan. Mwen chwazi capture d'écran, mwen voye l ba TikTok. Apre sa, sou bò dwat anlè nèt la, kote ki gen, ki make OK a, m ap peze dwèt mwen sou OK. Ya, m peze OK. Apre sa, m ap peze anrejistre. Epi anvwaye, sa l make a, kote k tou wouj la. M teke dwèt mwen sou li. Kounye a la, mwen voye mesaj la bay kominote TikTok la. Li pral analize ka a pou l fè m yon repons. Ok. Si w ta vle fè yon ti verifikasyon, ou kapab peze kote k make reponn lan. Ou kapab peze dwèt ou kote k make reponn lan pou w al gade yon bagay. Nou pral fè yon ti gade. Nou pral klike kote k make reponn lan. TikTok pral di nou, l ap analize ka a, epi l ap fè w yon repons. Ebyen, mwen ta swete lè w fin fè l, fò w pa plede refè l ankò. Se fè l yon sèl fwa epi tann repons lan. La ou wè TikTok di w kòmantè w la li en cours d'examen. Kounye a l ap egzamine mesaj ke w te voye ba li yo. Apre sa li menm pou l reponn ou, pou l rezoud pwoblèm ou an. Si w ta wè yon jou, yon de jou pou li poko fè w yon repons, pa al refè l ankò, se tann repons TikTok la. Sitou tann 2, 3, 4 jou avan pou refè l ankò. Si w al plede refè l, li ka pa rezoud pwoblèm lan jan pou l ta rezoud li a pou ou, paske ou ba l twòp pwoblèm. Kounye a, ann fè yon ti bak. Ok. Pa bliye kounye a la ou sou pwofil TikTok pa m nan. Ou kap tou abòne avèk TikTok pa m nan. Si w poko abòne avèk pwofil, avèk kont TikTok mwen an, ou kapab abòne. E ou peze logo YouTube la la, l ap mennen w dirèkteman sou chanèl YouTube mwen an. Logo YouTube la ki anba pwofil la, lè w peze l, li mennen w dirèkteman sou chanèl YouTube mwen an la. Ou, si w potko abòne, ou kapab tou abòne, ou kapab wè lòt videyo ankò ki trè enteresan. Nou pale de tout kalite bagay, politik, Nou gen ti short tou ki kapab fè w ri. Nou pale de WhatsApp, nou pale de Snapchat, nou pale de TikTok, nou pale de YouTube, nou pale de Facebook, nou pale de anpil bagay sou chanèl sa. Ou menm w ap jwenn lòt videyo ki kapab fè w plezi. W ap wè tout playlist yo la, yo chak gen yon non diferan. Ou kapab chwazi ki videyo ki bon pou ou, ki ou renmen, ki pwoblèm ou gen, ebyen w ap jwenn solisyon tout pwoblèm ou yo la nan videyo sa yo. W ap jwenn li kounye a la ou sou chanèl Jacko News Production an. Dakò? Se nan fason sa w ap kapab ede chanèl Jacko News sa avanse pou pi devan. Mwen di nou mèsi anpil dèske ou te pran tan pou gade videyo sa. Mwen renmen nou anpil. Ciao, à la prochaine. N'oubliez pas d'aimer la vidéo et de vous abonner à ma chaîne, c'est la seule façon de nous aider à grandir dans la communauté.